Eskize, mesye. Eskize, wi. Donk, le coup de Jovenel, pa pral, pèsonn pral di m se yon konplo nasyonal, non, mesye. Se yon konplo entènasyonal, ok? Yon chèn de televizyon entènasyonal. Jacques, al sou tout chèn televizyon entènasyonal yo, ok? Pou nèg pa di m ap fè voye monte. Selon sa yo fè konnen, il semblerait que se DEA ki tiye prezidan. Ok? Il semblerait, jusqu'à présent, ke se DEA ki tiye prezidan. Paske avyon ki vin chèche prezidan, nèg yo te nan ayewopò a, a minwi, vin chèche prezidan. Ok? Prezidan genlè pa dakò pou l ni ale, pou nèg yo ni arete l, nèg yo pa gen chwa, nèg yo egzekite l. Se yon savann li ye, men il semblerait, chaîne de télévision internationale ke m fèk ap gade la, paske m nan wout pou m al travay, semblerait que président exécuté par les agents de la DEA. Ok? Sa vle di ke efektivman te gen 2 avyon ki sou pis la. Ou pa ka di m 2 avyon rantre pou vin pran yon prezidan, asasinen yon prezidan, ke pa gen pèsonn ki gentan konnen ke prezidan gen mèsenè sa yo t antre. Li te fè 7 mèsenè pa l antre an sekrè. Kounye a pou nèg yo ta rantre, nèg yo moute nan machin, al moute al kay prezidan, e machin nèg yo make DEA, e nèg yo monte ak 7 plak ofisye e diplomatik. Ok? Machin ki rantre al kay prezidan yo, 7 nan machin sa yo gen plak diplomatik ladan yo. Epi, machin yo, yo make DEA, konfime pa yon chaîne de télévision internationale. M pa pral di voye moute, Jacques al tcheke sa pou nèg yo, al verifye ankò pou nèg yo, al nan chaîne de télévision internationale yo, wa di pase m nan pou m al travay, pou nèg la di m ap fè voye moute. Gen 7 plak diplomatik ki te nan avyon yo, ki te nan machin yo, epi 2 avyon ateri sou pis la depi a 1 è di maten, minwi e pral nan 1 è di maten, selon sa chaîne télévision bay. Epi, se ajan DEA ki genlè te vin chèche prezidan, prezidan genlè pa dakò, epi nèg yo genlè egzekite prezidan. Alright? Donk sa se pa mwen menm k ap voye moute, e pa ni panse m, se yon chaîne de télévision ki bay, selon premye enfòmasyon ke yo gen. Sa vle di ke prezidan genlè pa dakò pou nèg arete l pou dwòg, pa dakò pou bagay, prezidan genlè pa dakò epi nèg yo egzekite l. Period.